fè. Ou ta anvi konnen, ebyen m pral di w sa fasad fè. Fasad fè efè de pa de son la kesyon de depa de tout kote w pase de pa de epi w jwenn li se de pa de. Sa n fè nan rap menm si yo pa ka depase li. Si w kwè manti al mande pou wè sa k te pase li. Yo la, yo wè tout sa nou fè. Yo fè, yo pa ka fè sa n fè. Epi se bon. Fasad 44, sa k pase, sa k pase, DJ fon ti bese son an mwen, fon ti bese, fò n fè nèg yo prale sou sa. Ok. Ok, ok. Fon ti bese l ankò mwen. Lage, lage, lage imaj nèg yo sou live lan, paske m poko wè l. Ok, fon ti bese toujou, fon ti bese toujou. La, nan fòm. Mesye, sa k pase, kiyès k ap pale avan? Mikwo a pa anndan, nou pa bezwen fè non. Mikwo a. Ok, mesye, sa k pase? Ann di, ann di, ann di Fasad 44 la sa l ye. Ann di sa n fè. Epi ann di moun yo, se Fasad 44 reyèlman k nan kay la aprèmidi an. Ok, animatè, so, n ap boule jan w sot di an, so, ou konn a e. M pa ta swete se kawotchou n ap boule. Non, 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 n ap boule. Ou konn kòman, ou konn bagay la. Yeah, dakò. Ayisyen ak Ayisyen, sa k ap pase, n ap boule. So, s on plezi pou nou menm dèske nou prezan nan radyo a la jodi a. So, s on gran fyète e n ap pwofite tan sa tou pou n salye tout moun ki branche radyo an nan kat kwen peyi an. Moun Twou di Nò espesyalman, so, Wisnè chofè nou k vin avè nou la, tout nèg ki nan estidyo avè nou la. Oh, men chofè nou avè nou la? Ya, misye anba l ap tann nou, big up, chofè. Men nou ba mesye a bagay pou bwè oubyen manje. Pa gen chofè anba konsa non, mesye. So, big up tout moun ki branche. So, nou fè eskiz nou, paske lotrejou nou te rankontre yon ti difikilte, nou pa t ka pase nan show an. So. Yo te voye wè nou. Nou ranje tout bagay, m t ale Lenbe, men nou ranje tout bagay. Ok, ok, ok. Ok, so, nou big up tout moun nèt ki branche show a. So, se avèk anpil plezi ke n kontan la pou nou fè yon ti pawoli, pou n pale de Fasad. Yeah. TM sa k pase? E vin jere sa non. Konn pati sa yo k fè l. Vin jere pati sa. M konnen w grangou, men vin jere. Yo, m ap achte yon pate pou lè show a fini, men. Mesye a friz. Mwen renmen sa, mesye a friz. Samdi pa. Young John Ne, mesye a la, ou tout anfòm. Young John Ne sou, mesye. Mesye a sou. Young John Ne, mesye a, e kòman pwodiksyon bay, e Young John Ne enpresyon mayo. M poko janm wè yon mayo sou k make Young John Ne, non. Sa k pase? A di yo pa bon, ou fon ba ou pa janm mete yo. M avèg, m poko wè l. Se paske m poko wè l. Yo, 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 m p ap jwenn yon kas, m p ap jwenn yon kas la. W ap jwenn yon kas, wi, men se yon kas moto. E DJ a, respè pou ou, m ap ba w li talè. Ou te ka jwenn yon kas moto. Ou anfòm la, wi. M ta sipoze ok la, ok, alèz, m anfòm la. Fasad 44, sa k ap fèt, sa k ap fèt, m kwè se nou 4 ki nan gwoup la, yon bagay konsa. TM, TM n ap boule, so pou lenstan se nou 3 ki la, paske gon lòt atis ki te konn fè R&B nan gwoup lan malad, so. Sa mesye a genyen men? L ap swiv trètman. Nou vann misye? Nou pa vann li non, e mizik nou vann. Dakò. Menm lè yo pa peye nou. Dakò men. N ap fè kòb trè byento. Nou ka pa sa de sa n panse. Ou ka kas ou an, ou ka mennen nan sa, se l bon. M pa kwè w ka vin ak yon kas la pou fè wè. Kas sa bon kanmenm. Konprann? Yo Johnny, ou gratè gwoup la. Ou jwenn son an? Mwen renmen sa. Johnny salye moun yo non. Pran mikwo a salye moun yo non. Ale. Nèg mayo a. Ok, ok. Bonsoir a chak grenn moun ki Bonswa, bonswa tou. Ok, ok, bonswa Steve. Yeah. Young Johnny nan kay la, sa fè anpil tan. E n ap pouse mayo, but se yonn nan rezon fè nou pa janm prezan nan show a. Jodi a pral gen anpil bagay ki pral pale, e kote nou gen Twou di Nò ki reprezante yo Kap Ayisyen jodi a la. E anpil bagay pral pale, mesye yo se mizik yo vann, yo pral ke Fasad 44, anpil bagay pral pale la, big up e Kelly. Young, banm di w yon bagay. Johnny, èske sa rive deja menn pou gon kontra 500 mayo? Non, sa poko fèt. Men sa gen pou l fèt. Sa vle di nan ki nivo w rive deja k pi wo, maksimòm? E, sa m te jwenn nan, li te rive nan 130, 130. Oh, w ap avanse monchè. M ap avanse, bat la. W ap avanse, ya, m dakò. Ou ka kòmanse kanpe dèyè show a, wi. E pa ha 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 non. Ou kòmanse rive nan 130, ou ka kanpe dèyè show a, met granmoun sou ou. Depi w rive nan 200, ye. Èske n pa ka ba misye pwojè nou an? Pwojè Ewo a? Ok, n ap pale lè mikwo off. N ap pale aprè. N ap ba Young John li aprè. Epi tou, m ap fè tout moun konnen se Young John Ley, jenn animatè vil la ki responsab Fasad 44, Ki responsab Fasad 44? Wi, nan vil Kap Ayisyen. Ah, ok, w ap byen pale. M panse se ou ki responsab nèg yo fè tout bagay nèt. Non, non, nan vil Kap Ayisyen. Ok. M konnen w pa janm gen kòb. Men pawòl la pa ka vini. Johnny, m konnen w pa janm gen kòb. John Lefraise, wi. Mete koze m deyò menm. Bon, lè sa m ansanm avè w, wi. Ok, ok. Ok, TM, G Fasad 44. Ok, Fasad, n ap fè sa, n ap fè sa rapido presto, jan Dominiken te ka di. Raso afè pa m toutan, bon bagay. Nou gen yon lòt gwoup deyò a ki se DT, yon bagay konsa, kòman yo rele? M sonje number one nan. Number one nan sèlman m sonje. Ti mesye nou mèt poze n ap vin sou nou. N ap vin sou nou. Ok, Fasad 44, kesyon m prale ansanm avèk atis sa. Lòm o linèt. Ou se maestro. Yeah, yeah. Maestro Keno? Keou, Keou. Maestro Keou. Ok, Maestro Keou, Fasad 44, Fasad 44. Non sa soti ki kote? Fasad 44. Non sa soti. Mwen sanble non konpa. Non, non, non. Ann ale. Rap. Ok, Fasad 44, kote non sa soti? So, dès le début, lè n fèk kòmanse, se te nou twa ki te kòmanse. Ok. E nou te rele l JKB. Nou te jis fè yon definisyon a chak lèt ki kòmanse non nou. Kounye a la, nou vin wè l manke enpòtan. Epi yon jou konsa, m ap fouye, m ap fouye kay lakay mwen, epi m wè fasad la ekri nan yon ti kaye tou piti konsa, m di a, anpil moun ap trip sou nou a bagay JKB a, JKB a, poukisa n pa rele l konsa? Epi, men se te lontan, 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 bagay lè nèg Barikad Crew yo te fin fè ba aksidan an, konnen tout nèg te vle pran evolisyon nan bagay mizik, tout nèg t ap fè gwoup, epi frè m nan genlè te nan yon gwoup ki te rele konsa, epi ti gwoup la vin kraze, so m vin jwenn kaye a, epi mwen m di l ap enpòtan pou m rele l, ya, l ap enpòtan pou m rele l. E vole w vole non an. Sa se non vole, ok, ok, sa se non vole. Li pa vole, li pa vole, paske fò m di nou byen, nèg ki te bay ti gwoup frè m nan te ladan l non sa a, misye di nou sanble a non an e non an fè nou byen. Nou fè non an byen, non an fè nou byen. Nou just prete. Sa vle di nou pa prete l, nou pa vole l. E konsa n ap mache, n ap mache epi non an kwaze avè nou. Nou pa prete l, nou pa vole l, nou pran l. Nou pa vole l. N ap pase, l ap pase, li kwaze avè nou, li pran nou, nou pran l. Ok. Fasad 44, men sa n ap fè, men sa n ap fè. Dènyèman ou te voye yon track sou Atis Pwovens. Ou te voye yon track sou gwoup nou gen n ap jere bagay Ewo a, m te odisyone track la, se te bon bagay. Ke w di twò. Pa vole sa non, Ewo a pa yon nèg k ap vole l non. E sa k fè nou pa pale de li twò laj pou nèg yo pa pran. E sa k fè oditwa la, li menm li poko odisyone track la. Sa n ap fè DJ? DJ? DJ ou ansanm avè m? Ya DJ la. Chache, chache Fasad 44 la mwen, silvouplè. Tout nèg ki chante anndan mizik pwovens lan, n ap tou lage l yon fwa. Pati sa pou mwen li, nou kwè m renmen lanmò, pou n wè se nèg yo ki fè mizik la vre. Ou pa janm konnen. Se nèg Wanament ki fè mizik yo epi nèg yo pran l. N ap tou fè yo lage sou li? Wi, n ap tou fè nèg yo lage sou li. Ok, ok. M ap ban nou mikwo a, n ap tou lage sou li. Ya, n ap tou lage sou li. Pandan oditwa la ap odisyone epi aprè n ap vini. Ok, wi, DJ Akasan. W ap, ok. Jere mikwo sa. W ap jwe la DJ. Ou kwè se li sa mesye? N ap tou lage la, n ap tou lage la. Ok DJ, lage pou nèg yo. Deplase nèg pou vin jwe an Lameri byen pa konkou pou atis lokal. Danny Boy Record. Pou atis wap vin jwe pou nèg. It's Fasad. Fòk nan men w ta gen yon grenn kap. 44. Tout jou n ape kriye kan li fè nwa li met tèt li dap. Grandi peti a peti, mank ankadreman pa ka fè nou stop. Pase tout vi n ap fè kòve, wi pou talan nou fout fò vre. Kaye ak plim e lakra n fon konpilasyon nan nou menm ou te save. Oh, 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 oh. Wi nou fò vre. Oh, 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 oh. N ap fè kòve. Oh, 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 oh. Wi nou fò vre. Oh, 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 oh. N ap fè kòve. Kòmanse mal pase. Depi nan The Legend Hip Hop. Bò isit pa gen bourad frè. Nèg plis kanpe pou ka bay tap. Pou chèche m konnen mwen chèche. Twouve avè m toujou nan kont. Medya pa janm souri ban mwen. Menm si avè m toujou nan kont. Konn panse a dezète. Ale al chache yon vi lib. Sou Facebook m ap bay moun love. Lè m fè erè nèg avili m. M ap vize 41. Paske m poko menm pran 24. W atis w ap vin jwe pou nèg. Fòk nan men w ta gen yon grenn kap. Yo pile w, yo bourade w. Aprè y ap di kisa w te ye. Moun jwenn espas pou blaze w. Koz a pwòp vi sa ke w kreye. Gen sponsò ki te tou prè w. Y ap chache wè w. Nèg lan la l pap fè efò. Lè w pèse l ap voye wè w. Oh, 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 oh. Wi nou fò vre. Oh, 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 oh. ap fè kòve. Wi nou fò vre. N ap fè kòve. Talan lage n nan batay, anyen pa pi bon epi devan n ap vin pi mal. Pyès moun p ap rele n grapyay pou respè menm pa bon manti n ap mennen w vi bosal. Ou p ap janm konn kijan nou nwi chak fwa n ap mache mande pou kòb enstrimantal. Pran tout deden yo pou ryen pandan n pa espwa jou kilè n a fon it nasyonal. Pou mizè m konnen nou pase jiskaprezan n toujou nan prete laptop pou n al jwe. Ou di m pa pou ret chita gade poutan chak chèk nou fè vye frè anyen pa mache. Beatmaker yo la y ap fè n soufri. Nèg studio yo la y ap fè n abi. Toujou prè pou n met vwa nan studio miltifizil chak tou pral pran yon priz videyo. Konn fè tout jou n ap ekri ekran li fè nwa n limen tèt gridap. Grandi peti a peti mank ankadreman pa ka fè nou stop. Pase tout vi n ap fè kòve. Wi pou talan nou fout fò vre. Kaye ak plim e lakra n fon konpilasyon nan nou menm monte n save. Wi nou fò vre. N ap fè kòve. Wi nou fò vre. N ap fè kòve. Atis nan yon tan ki bèlè vo. Apre i tout mache dèyè do w. Ou plen talan men nèg dèyè blo. Manje vyann ou an se granmen y ap fè wè zo w. Goumen n ap goumen men non siksè na w. Y ap fè nou jwe pou bay yon ti frè na w. Lokalito k ap kofre w. Fin kraze karyè w devan yo w pa ka jwenn respè ya w. Itilize w an papye tande blegedeng pandan fòs ou se nan bout fè. Pa gen sponsò ni medya, nou pa bwè tafya pandan nou respekte boutèy. Laplim ou yo al jwe pwogram nèg. Lè konn pyeje sa vle di w ka dèd. Itilize w nan movè kondisyon. Tout moun sou ou pòch ou pa gon mèd. Eta nou mal kou mal o pye, pye o pile nou respè n pa opere. Gen anpil atis ki bay vag paske pa gon mèt men mèt kwè m la ou te ye. Deplase nèg pou vin jwe an ameriken pa gon goud pou atis lokal. Pandan se nou k jere lè ou pa ret sou nou paske w gon atis nasyonal. Si se pou pwodwi n bouke pwodwi lè n te fenk parèt pou n bay love nou fè pa ale. Toujou chante sosyal li te plis ke nòmal pou konsèy nou lage mwen vle chanje. Nou fè rap serye, nou pa fè rap jwèt espri imaginè wi lè pitit la fèt. Solèy ak lapli sezisman pou loraj. Nou pèdi on èt chè pou sa n sot son omaj. N ap rap pandan 6 an yon sèl bon fè bri. Jis pou n fè yon tès di n kijan l te bon li. Nou panse pou n rape, nou panse pou n vanse, nou mache tout kote nou pa jwenn anyen. Malgre n detèmine pou n chante nou danse menm tanbou nou bat men tout sa yo pou ryen. Mwen pap ka ouvri bouch pou m di oulala. Mank ankadreman fè nou delala. Pwoblèm lan se li te kran nou. Premye mizik ke mwen ta pral gen vwa m sou li. Pòv la vin twouve talan nou. Nenpòt sijè k difisil n ap pase sou li. Carlos Xavier Volsis, vakans ba yo pinga solid wi menm nivo yo. Yo pa ka e nou on gouf, tout sa k te la k pa la ankò wi menm nouvo yo. Fanm sa se li menm ki prefere m. Menm lè l te kanpe pou dejwe m. Paske m malere avili m sitiyasyon peyi m ki pri tou de pye m. Nowèl se te pi bèl moman, moman foli bòt ki pap janm ka ekate n. Respè siksè se pou nou, bravo bravo n fè on sèl pou ka epate n. Yo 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 bon bagay. Cut the mic up. Yo, yo mesye. Silvouplè. Yo Steve. Mesye. Ou wè sa k sot fèt la? Fò m di sa plis ke yon pwogram. Yeah man. A la sèl diferans ke nou pap touche. Men nou gen anviwon 1000 moun, Non, nèg yo touche deja, nèg yo touche deja. Yeah, non, son fason pou m di w, sa n sot fè la man, yo, li just rive sou mwen. Jwè sa kenbe fò nan gwoup la, li gen enpòtans. Nou tout. Yo, mesye a bon, tout nèg yo bon. Mesye m pap ban nou manti. Pandan n ap chante la, nou ban m lachè de kòk. E bon bagay. E bon bagay, mesye, m renmen sa. Imajine n, lè n soti deyò vil lan, yo rele n nèg andeyò. Men lè n rantre anndan vil la, nou pwouve n se nèg ki gen kapasite. Ou konprann? Se pa yon kesyon de nèg andeyò oubyen nèg lavil, se yon kesyon de kapasite. Paske gen nèg anndan vil la la ki pa ka fè sa n fè la. Gen anpil nèg ki pè mikwo, nou konn sa deja, yo panse mikwo gen dan. Oh, mesye, m ap byen pale. Mesye, m ap byen pale. M ap tèlman byen pale, ban m bay vag. Konprann? Mesye, felisitasyon. Fasad 44 la, s on fasad 44 tout bon. E trè byento, m p ap ban n manti, rete nan menm liy nou ye a, nou ka menm fasad 45. Konprann? E sèl ti pwoblèm m jwenn nan tèks la, e m jwenn yon fwaz ki fwase m antanke jounalis animatè, gen yon bagay kote gen yon atis ki, non, gen yon, li di medya yo, medya yo pa janm souri ba yo, yon bagay konsa. Medya yo pa janm souri ba nou. Sof ke mwen m fè pati medya, men m souri ba w la, m ba w mikwo fri. M t ap plis renmen w di laplipa, ou wè sa m di w? Yo, m pa t tande sa. Non, non, m pa t tande sa. Mesye mete nou deyò. Se pa tout moun ki fake. Ou wè sa m di w, pase nou ba w mikwo, ou wè sa m di w? Sa fwase m, li fwase m. Non, non, Eksepsyon menm si w pa di l. Majorite an pòt. Pou dat nou fè 6 an n ap fè. M dakò. Ou konn sa k rive? E Okap deja? Ya, m dakò. E maestro, ou konn sa k rive? Se paske avan jodi a, Nèg yo pa t gen medya k kanpe ansanm avè yo. Nèg yo di, se eksperyans veki, sè ke nèg yo t ap, sa yo t ap sibi a, yo jis di l nan mizik la. E nan next track y ap gen pou yo sòti. Ou byen defann nèg yo wi. Non, se sa l ye. Non, li bon. Ou konprann? Next track nèg yo ap gen pou yo sòti ap di konsa ke se pa tout moun ki pa bon, men nan mouvman gen moun ki prè pou ede w, sof ke se kapasite yo pa gen. M swete l konsa, m swete l konsa. Se pa konsa m ap tiye w, pa ban m bòkò. M swete l konsa. Ou konprann? Mesye felisitasyon, bon bagay. E Steve Channmas, m big up tout moun Channmas ki branche show a la kounya. M panse mesye lè ap kouri sou nou la anpil. So, fò m di yon gran gran mèsi a moun Twou di Nò ki branche la. E tout Ayisyen m konnen, tout moun ki konnen nou, so yo branche, so yo te enpasyan pou Fasad 44. E moun k ap sipòte nou yo, so m konseye yo toujou sipòte nou. Yo anpil? Moun k ap sipòte nou yo anpil? Nou jwenn sipò? Nou jwenn sipò men nou pa t ap ka rive la. Paske sipò a pa sèlman lajan. Ya, ya, ya. Men pa fòseman sa. John Ley ban nou plis ke kòb. Wi. Ok. Non John Ley son gratè gwoup la. Epi maestro, maestro nou gon gwo bout fanatik men. Menm jan Lex se gratè Negos Connection. Ok. Atis la ap di yon bagay. Wi, e gon gwo bout fanatik ki branche show an ki se Zika Nasty but map Ok so big up Zika. Ok ok ok. Zika. Tout moun Twou di Nò o zanmi WhatsApp yo. So big up. E nou plen Twou di Nò la kounya la wi. Wi nou gentan anvayi Twou di Nò la. Dakò. DJ Rebel so big up frè. Ok. Bon, pa gen pwoblèm, map swiv machin nou an, map mennen nou Plèn di Nò pou mwen lè nap antre, men di Plèn di Nò. Twou di Nò pou mwen lè nap rantre konbyen moun kap di a men atis yo men ba ya. Ou pa menm bezwen pran nou menm oubyen ale pou kòw. Ou ka ale. Nou pa voye m, nou pa voye m si nou towo. Ok, Fasad ann ale. Poukisa moun otrou fè nou kredi konsa, pouki yo ban nou tout love sa, kisa n fè? Menm jan w wè, ou menm ou gen anpil love pou ban nou la mizik nou tande la. Pierre Woodly, afè pa m toutan. Mesye anba live lan la. Moun Twou di Nò pa aplodi pou moun konsa. Yo pa ret avè w konsa. Yo pa fasil. Depi w ap fè sa k pa bon bòs, yo pa avè w. Depi w fè sa, men sa k fè yo ban nou kredi. Konbyen gwoup rap, konbyen gwoup, e gon bagay ki di bon espri yo toujou kominike, ou ta pran kesyon m nan. Konbyen gwoup rap ki gen Twou di Nò? Bon, gen plizyè gwoup rap. Si m pa konnen tout. Ban m tenò yo. Imajine w, ban m yon gwoup rap nou santi ki ka fè fas avè nou. Pa egzanp, depi yo di Fasad 44, yo ka tou di non l. Ki ka fè fas ansanm avè nou? Nou pa bezwen fas non, men depi yo di Fasad 44, yo tou di gwoup sa. Li vini apre. Apre nou. Oubyen li vini avan nou. Ok, jan w vle pale a se Fasad 44 epi tout rès yo. M renmen lè n poze. Konsa l ye? M renmen lè n poze fòm kesyon sa a. Ayayay. Men kòmsi, e pa difikilte m gen pou m reponn non. Men se Fasad anlè epi met tout rès yo. Anba. Men m pa vle di met tout rès yo. M dakò gen de gwoup. Gen de gwoup anba a. Ban m yon non, ban m yon non. Fasad 44 ban m yon non. Non, ban m di w. Mete kran. Gen de gwoup ki reyini depi kòmsi fasad la. W ap jwenn yon kouch moun depi w gen BTP la, w ap jwenn yon kouch moun. BTP? Wi, BTP Nation. Vwala, se sa m t ap atann. Non, tann, tann, tann. Si se pou ta va di fè fas ansanm avèk fasad, m pa wè l menm. M poko wè l. BTP Nation konsa nèg yo rele? Yeah, BTP Nation. Mesye fon fason vin nan show a. Vin nan show a. Si n pa gen kòb machin, m ap voye kòb pou nou. BTP. M ap fè transfè, sa k pase? On gwoup li ye oubyen on atis solo? Yon gwoup, gwoup rap. Eh mesye met granmoun sou nou. 37 49 14 69 ekri m, voye mizik la pou mwen. Epi m ap voye kòb pou nou pa kenpòt sa li ye a. W ap fè sa pou n vini. Hein? W ap fè sa? Non, djòlè. Ok, Fasad 44, konbyen fwa nou pèfòme Autour du Nord? Nou pa ka konte. Sa son bagay nou pa ka konte. Nou pa ka konte. Nou gen 6 an depi n egziste. Ok, Depi Fasad ap jwe, Trou du Nord bloke. Trou du Nord bloke baz. Ok, men kesyon m nan. M pa gen kòb, m pa gen kòb Young John m pa gen kòb. Ok, ou di nou gen 6 an depi n egziste. Yeah. Konbyen kòb gen nan kès Fasad 44? Gade yon kesyon misye poze. Yo, pa bay chif la pou n pa rive otou non. Misye ke nou pa gen manadjè. Mesye, mesye ban m di nou yon koze. Nou pa gen manadjè. E nou menm k ap fight pou tèt nou. Se nou menm k ap fight. Non men sa k pase, y a un problème. Si ou gen 6 an w ap pèfòme, ou di ou pa ka konte lè w pèfòme. Èske tout pèfòmans yo se toujou love yo ye? Non, pa jisteman love sèlman. Fò m di w byen ke nou menm ki fò n ka rive la jodi a la, lè n jwe pwogram, Nou pa met kòb nan kès paske n toujou gen pwojè pou n fè mizik pou moun toujou tande nou, ou konprann. Aktyèlman la m ap pale avè w la, m wè mizik sa fenk sòti la, m gen 3 mizik dèyè l. 3 mizik. Ou panse si m ta va jwe yon pwogram. Nèg yo konbyen mizik yo gen. M ap vini, tou poze kesyon. Ou tande, kòmsi ou panse ou ta va di konsa kòmsi e konbyen n gen nan kès. Nou pa gen kòb nan kès monchè. Tout sa n fè, yo gentan gen pwojè bagay pou yo regle, ou konprann. Pa jisteman kòmsi nou gen yon bagay nan kès. Sa vle di si nou jwenn yon ti moso nan kòb Petro Caribe a. Nèg yo pa pran men. Nou pa pran, nou pa pran. Nèg yo pa pran. An nou pa pran? Nou pa pran nan kòb Petro Caribe a. Pa ban nou manti, m ap pran mwen. Nou pa pran nan kòb, pa pran, n ap pran nan kòb Petro Caribe a. Young John Lee, Young John Lee. I gon kesyon w ta pral di pou m poze se kisa l ye? Kesyon m t ap di pou te poze mesye yo e. Ki pri yo, yo stab pou yo jwe yon twou, pou yo jwe. A di. Ki sa? Pri yo jwe. Ok. Bon, mwen panse pri a pa detèmine. Se ke si y ap jwe sa, sa pral depann de konbyen atis, sa pral depann de moun k ap fè pwogram nan, epi. Kloz la tou. Wi. Ban m di w tou. Tankou si w ap deplase nèg yo, konbyen kòb pou gen pou deplase yo? Men an nou di w bagay, sa se ou k ta sipoze konnen wi Young, antanke yon nèg k ap jere gwoup la. Antanke kreyatè gwoup la John Lee, m panse se ou k ta dwe konn sa. Ou ta vle kesyon poze pou oditwa la konnen. Si yon moun bezwen fasad 44 pou Okap, mwen m ap fè pri a, m konnen l. Men mesye yo sipoze pale ansanm avèk piblik la. Ah ok, sa ap rete an koulis. Nèg yo p ap bay li la. Nèg yo p ap bay li la. Non mwen m p ap renmen pou nèg yo bay li la. Steve, Tout atis yo, gen yon pakèt atis konn ap fè sa wi, mete pri yo sou rezo sosyo wi. Non, sa se atis la, men m panse ke sa pral depan de pwogram nan, lye a, e ou konprann, paske se pa kenpòt pwogram w ap jwe kenpòt jan, sa pral depan de pwogram nan. Imajine w si m di nèg la konsa, pou deplase m fò w gen 2000 dola ameriken. Epi nèg la di m konsa ke l ap deplase m pou 2000 dola ameriken nan yon pwogram k ap fèt, pa egzanp, se yon festival. Kote ke chak grenn atis ap touche 15 000 dola ameriken epi mwen yo deplase m 2000 dola ameriken paske m te di se 2000 dola ameriken ou pa konprann mwen non ou pyeje tèt ou ou wè sa m di w la. Ou pa ka mete pri konsa. Ou pa ka met pri konsa. Alex bèl dwèt e pase è kondisyonè a mwen silvouplè. Li pase deja. Li pase deja? Ok ok alèz. Ok Steve kesyon lan se kisa l ap ye la? Konbyen mizik Fasad 44 gen pandan 6 an? Bon. Anviwon 13. Ban mwen e nou gen Prè de, yo ekri nan bagay sa la wi. Wi, mwen nou fè kòve. Tout tit ou wè la yo se mizik nou lage deja. 14 epi ban mwen 16, 17, 18, 19, nou gen 4 kanaval epi nou gen 2 videyo kanaval epi yon videyo mizik. Ban m 3 hit. Nou plen 6 an. Ban m 3 hit e depi w di 3 mizik sa yo, yo wè se Fasad 44. M pòv, m pòv, paske m malere. Epi men lòt tit la wi. Atis pwovens. Atis pwovens. Non sa tou hit depi avan l sòti l tou hit. M pa bann manti. Konprann? Oh! 3 zè 50 show a fini sou mwen. E Lex ki fè show a fini vit konsa. Ok, ban m poze dènye kesyon an epi pou n ale ansanm avèk nèg yo. Ok, Fasad 44, lè m di Fasad 44, sa vle di nenpòt nan nou, nou lib pou nou reponn kesyon an. E nou gen 6 an, nou gen 13, 18 mizik, on bagay konsa? Konbyen videyo nou genyen? 2. 3 videyo? 3 videyo, ok. Men sa n ap fè lè n kite mikwo a la, voye videyo sou gwoup la. Sou gwoup Ewo a pou nou. Ok, si gon dènye bagay n ap di se kisa l ap ye paske lè a gentan rive sou nou. An n pale. Ok. Men sa m t anvi di, depi m konnen m ap, kòmsi m ap tande lè animatè yo ap mande atis yo ki dènye pawòl yo ta anvi di, ki dènye mo. So mwen, men sa m vle di. Tout Ayisyen nèt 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 ki kòmsi ap koute Ayisyen parèy yo, pafwa konn gon mank denpòtans. Men sa m vle di sitou pou bò bagay mond atistik lan. So se pa Lil Wayne, se pa Eminem, se pa e pa lòt atis e kòmsi nan lòt peyi kòmsi ki pral bay Ayisyen love. Nou chire nou pa koud. Pase m konn sou Facebook m wè kòman moun ap like foto Cristiano, m dakò s on star. Men pafwa ou ayisyen, ou gen bèl foto ou lage tou, nèg lan pase sou li li pa bagay. Nou menm kap fè mizik lan, e se e nou menm menm ayisyen ki pou Maestro, sipòte pandan w di sa, èske w konnen ou jwenn sa menm nan gwoup ou ye a? Pa egzanp, ou ka lage yon mizik epi gen nèg anndan Fasad 44 ki pa like li. M dakò, m dakò, men tankou m jwenn sa nan bò ayisyen an, kòmsi yo panse se moun lòt kote ki pral vin bay love a ayisyen. E nou menm menm ki pou pote kole pou n fè l. So e mwen menm se sa m anvi di, tout moun met men nan pat la pou n avanse. So m pa kwè e Cristiano k ap soti, Lil Wayne k ap soti lòt kote pou l vin bay ayisyen love. E nou menm menm Mesaj ki à la nation. Cristiano deja Cristiano. Lil Wayne deja Lil Wayne. Epi animatè k ap pale de yo a nou pa anyen. Se sa. Yo pa anyen, bagay serye, yo pa anyen. W ap pale de Lil Wayne ki fenk achte yon machin, tout moun konnen Lil Wayne te ka achte yon machin. Men èske maestro a ka achte yon bisiklèt? Animatè a menm k ap di la a pye wi. A pye menm monchè, li pa menm tankou m k ap woule yon machin. Nèg yo ap bay, nèg yo raz. Ou konnen. Sa pa gen okenn sans. Nèg yo pa janm sou anyen non men. Ok, ou still sou motosiklèt. Ok, w ap pale de yon animatè ki USA, ou di yo, animatè a sot fenk achte yon Jaguar la pou konbyen milyon dola. Kounye a ou, kòm ou wè ou menm, antanke yon animatè ki pa gen yon bekàn, ou ta sipoze yon fristre k ap di, wow, ou konn sa pou m pral fè? Chak jou m ap pral fight man, menm si yon bekàn pou m genyen, man. Ou rete la dèyè yon mikwo w ap pale de Lil Wayne, jan atis la sot di a. Yo, li pa fè sans. Tout atis ki underground yo, se objektif la sa, pike kole ap monte nou. Nenpòt jan sa ye. Anpil love, anpil love, anpil respè pou tout moun ki toujou pote kole, ki kontribiye pou nou rive kote nou ye la. So m renmen nou tout, e tout moun ba simityè yo, moun Trou du Nord, big up, m renmen nou anpil. Maestro gon bagay ou pa di menn sa vrèman fèm mal menn. Ann ale, ann ale. Yo pa vle Ou ta sipoze kriye menn. Yo ou pa kriye menn. Mesye gon nèg depi o kòmansman ki la avè nou. Jiskaprezan, si w wè 25 moun, 50 moun, 100 moun, 1000 moun konnen nou otou, se akoz de misye. Ok, ok. Inosan Kerly. Inosan. Misye nan studio a la? Misye la, mesye. M pa kwè sa. Inosan, Inosan pase, pase pran mikwo a. Inosan, oh, Inosan pran mikwo a. So Inosan ye men, oh. Sa t ap vrèman fè m mal pou mwen, m t ap desann nan radyo a la. M pa kwè pou mwen menm sa t ap fè w mal, paske ou gen mikwo devan w tou. Pase mwen menm m pa toutis. A vin pran pòz Inosan la, men vin, vin pale wi. Fò nèg la pale mesye. Inosan sa k pase? Monchè, m santi m anfòm, m santi m kontan. E m panse se Zico ki t ap ban m atou. Ou te panse se maestro a? Ipokrit maestro a. Mesye, si nèg yo gen 6 an, m gen 6 an tou m ap milite ak yo. Si nèg yo gen 50 moun ki konnen yo, 49 moun se mwen. Ok, ok. Yo fè yo, se sela, yo menm. Dakò, bon bagay. Se, m bay tout san m pou nèg yo. Ou renmen nèg yo? M renmen nèg yo paske se vre nèg yo pa konn sa y ap fè a. Paske ou wè, m te ka di nou rive la anviwon 2 zè 30. Mwen m pap chante, m pa gen anyen map fè, depi a 11 è edmi m fini. Ou tizè tout bon wi min. Si w konn chante min ou tap on gwo atis wi. Non m pa anvi chante. Men m anvi. Ou pa ka tou monchè ou pa gen vokal pou chante. M anvi gwo pwomotè rap kreyòl. Ah ok m dakò. Misye ede nou anpil. Sa bon. Antouka m swete.